di m rele, bon, m pa konnen, moun nou di m rele an, m pa konnen, rele Kada, ok. Kada ou frè mèt rele w Kada. Pa rele l? Oh oh. Kada m mèt rele Kada, rele Christoo, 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 oh, kèt, kèt, Kada, Christoo. Kiyès pou m rele la menm? Kiyès pou m rele? M pral fè kado. Kat, timoun. Rele Kada, rele Kada. Ey, Walker, si m di w mwen menm. Talè m pral lage nimewo m ba la, etan pou m jwenn kat. W lage nimewo? M te di m t ap ba w kat, ki zen sa? Manman chérie, my love. Bebe m nan. Bon mwen m pa konn kijan pou m rele moun yo non. M tande rele Kada, rele Christoo. An verite man kijan m rele yo la menm frè m? Trè senp ok. Ebyen li trè senp, m pa konnen tout bagay ki senp. Se lè w konnen wi. Rele rele Kada pou mwen apresa ma rele Christoo. E moun sa? Sa e moun kap ki pou my queen la jan. Kilè? Nan la ba live nan pitit. Eey. Rele ka, ou ka rele plizyè moun a la fwa. Rele Kada e rele Christoo paske m wè fanatik yo. M pa konnen si dispo e fanatik yo kap di m rele. Ou pa konn. Wi m pa ka rele. Se nan ba live nan bro. Eey. Nan travay m ye wi manman. Oh e yap di m rele w rele w m rele w. Sa pou yo fè m? Yo anvi wè w. Yo anvi wè Kada se lè w bèl sou entènèt la. Kada se lè w bèl sou entènèt la. Lè w bèl se la verite wi papa. Ou wè Kada, Kada m pa konprann sa Kada ap regle konsa mwen menm m oblije rele w yo di m rele w. Bon yo pap ka wè m. Ebyen ou pap ka pale? M ka pale men yo pap ka wè m. Men Kada wi. Se nou menm ki tap di m rele Kada, men Kada wi, Kada kòman w ye menm? Ou anfòm? M byen, m wè moun yo vle vire bagay la nan men nou. Tèt chaj. Ebyen ou konnen e konsa. E konsa peyi a ye, e konsa ayisyen ye wi. Kot minit yo, m tande pral bay minit. M pral vire kat sou fanatik yo, m anvi fè sa. M ap lage nimewo manman m anba bagay la. Ebyen lage l. M pral vide kat sou fanatik yo. So Kada bon bagay, big respè. M pap baw manti, m baw respè a. Pa lese fè sa m fè. M pa piti non. Ok. Tèt chaje, plenn pou m plenn nan koze sa humm. Wè map fè. M pa piti. Humm. Ase, e pa tankou m vini pou m denigre moun Jenny. Moun yo, yo ka pale, di sa yo vle, men kou yo pale de yo, yo fache. Bon, imajine yon ti bagay m just fè, m pa pral di e Lovely, ou pa fè m pa vle site non. Yo gentan atake m 2 fwa. Imajine, imajine si e ou menm lè yo t ap pede fò, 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 ou pa t fè moun mal. Men kou mwen menm kòmanse ap vini, m ap vin ak verite, yo toujou t al fè maji. M ap tann yo. Mwen m pa la pou m fè moun mal. M pa la pou m fè moun mal. Moun ki mèt fè m tan un mal. Men mwen menm, m pa la pou m fè moun mal. Yo te mèt moute di Jenny Queen di sesi, Jenny Queen di sela. Si yo pa gen yon prèv kote Jenny Queen di, m ap ret nan silans mwen. Silans sa se non m t ap di. Tankou pastè Blaze di, Letènèl pran lan. Li lan vre. Ah li lan vre. W ap kriye maten midi swa. Men, lè l ap ba w jistis ou, e pa rans non. Hum. Antouka, mwen m pap kouri al devan, mwen m ap tann yo. M tande gen maji pral fèt jiskaprezan, m pa konn si maji yo pa gen viza, yo poko rive jwenn mwen. Tèt chaje, humm, se plenn pou m plenn nan koze sa, humm. Antouka, m nan travay, nou pap ka wè m. Ok. So, m ale. M ap wè ki kesyon w pral poze yo. Ebyen, nou la, m pral poze kesyon yo. Ebyen, ok, Kada, mèsi. Pa gen pwoblèm. M ap salye Patricia an live la. Ebyen, ok. Dakò. Ok, n ap pale. Ok, bye. Dakò. Ki lwil ou gen pou vann la menm e Loud? Humm? Bon, anvan m kòmanse avèk kesyon yo, fè yon ti. ti kanpe. Nou konnen m deja timoun, m oblije kanpe. Oh Niki, kòman w lage nimewo w la? Ki se sa? W ap fè m poze kesyon aprè sa w ap lage nimewo telefòn ou. Oh oh. Ok, yo di m, kijan pou m rele, pou m montre manman pitit, m pa konnen, m pa konn anyen nan IG nan rele moun. M pa live souvan, m pa eklere. M pa eklere mwen menm. Nou wè m eklere? M pa eklere. Pou bagay sa yo. M pa eklere. Kanpe, konbyen moun ki vote pou m kanpe la? Kidonk nou bezwen m kraze ekran telefòn nan, e sa k fè nou mande m kanpe? An? Di m. Di m! Nou bezwen m kanpe? Nou bezwen m rele non. Nou bezwen m kanpe pou m kraze ekran telefòn nan nan men nou. Humm. Kanpe. Wè, wè li yo bezwen m kraze telefòn nan. Wi, Christoo. Bon m di w, dat m voye nimewo telefòn mwen la, m poko janm ka jwenn kat la. Se kesyon m pral poze, m pral vide kat la sou yo. Se sa m fè aswè an la. M pral Enben poze premye kesyon an pou m pran premye 500 goud la, m pa gen ka. M pa gen kat non, m bezwen pran premye kòb la, m pa gen lajan. Bon, wè si se sou sim Digicel w ap voye l, m ap fè w voye l pou Nana paske l pa gen kat. Ebyen m pral poze kesyon la, pare nou pou nou reponn kesyon an. Poze kesyon pou m reponn avan. Ki zen sa? Ou cho konsa? Poze, poze. Nana. Cheri. Kounye a ou pa gen kat Nana, ou pa chita anba ti tèt live mwen, m pral lage, lage. Nana branche wi, Nana pa gen kat. E pa vre, Digicel pa ka jwenn bon sinyal kot Christoo a, e sa fè m pa ka anba live la. Ah ok, bon, ebyen m pral vide kat sou nou, depi nou reponn. Non men men dat kòm mwen gen, m gen kat, Nana pa gen kat, si m reponn kesyon an, aprè kat la pou li. Ok. Ede m siveye, m pral poze kesyon. Bon, èske m pare fanatik yo? Mwen menm Christoo la, wi, m piti konsa. Pa fè m bagay sa non, sou premye kesyon depi. Oh, si m pa konnen l. Oh oh. Ok. Nan ki feyton nou te wè m? Nan ki feyton nou te premye wè m? E pa sorcière du foyer, yon bagay konsa? Pa konn di? Ladan nou te premye wè m? Wi, ladan. Kè, ki pran kat la wi? E te premye feyton? Jè si l di. E te premye feyton? Non, men m pa ka ba. bay Christella Toussaint. Wi, Christoo, Christella Toussaint ou bay kat ou an? Wi. Ok. 41. Fin pran pou 40. Lè moun nan jwenn kat la fò l ekri anba live lan li di l jwenn li wi. M ap moutre tou, m ap moutre. Digicel m ap bay wi, m pa gen natcom non mezanmi. Westel ou bay kat m sa ok bon banm poze twazyèm kesyon an timoun. Non men menm kesyon pam nan, kesyon pam nan se men kòb sa w fè a map vin fè youn nan men w konsa. Kite m reponn. Konn di di konsa e Westel ki fè mekòp sa pou ou. Non mwen fè ti mekòp mwen wi. E pa wè m di map vin fè youn nan men w wi. Ki pri l? E 100 dola ameriken. Wè e jou m konn fè mekòp sa m pap janm jwe feyton san mekòp non mwen menm m poko konn trase sousi m pa konn fè anyen. Woy ok fanatik mwen yo m gen 2 video sou chanèl mwen ki gen milyon views Pa konn bagay sa. Ki video yo ye kounya la fanatik ou pa ka pa konnen si video m fè milyon deja. Yap gentan kouri al chache la. Moun Christoo, pa bliye Jenny Queen se Jenny Queen se premye fi ki fè milyon. Ou ap di m Alèz! Hein? M pat swiv video k fè milyon non m pa wè sa. Ou pa tap swiv, swiv moun kriminèl ok gon moun ki di kriminèl Sarah tou voye nimewo pou mwen Sarah Jean. Wi Sarah Jean premye moun ki dil la wi pou pran. Ya wi e li menm wi. Sarah Jean nan voye nimewo telefòn pou mwen kounya la pou fè yon nòt. Wouyy Oh feyton pam wi m di sou chanèl mwen mwen nan di la sorcière sou chanèl pam mwen di sou chanèl pam m gen 2 video ki fè milyon. Moun yo di w gamèz. Christy wi k di gamèz la. Kòman w fè gamèz? M pa ou wè verite map bay Christy Christy ou wè verite map bay di m manti. Nou fè foulay pou sa n pa ka fè. Eske voye nimewo telefòn nan? Non, m poko voye. A bon pa voye l. Banm chache l li ka voye l ou pa wè l wi. Chèche pou mwen silvouplè. Non m pa gen move sè ki fè milyon, li poko fè milyon. Fè cho! Ah Jin poko voye nimewo a. Bon, epi bon m ba yon lòt. Li pa sou sa ok. Apa menm ke moun yo pa reponn kesyon yo voye nimewo telefòn yo. Mwen menm m pa okipe yo paske e kesyon m ap poze pou yo reponn. Fanatik yo, kòm n ap swiv mwen lontan, lontan, lontan. N ap swiv mwen lontan, pa vre? Nou konn kilè m te gen tatou, kilè m pa t gen tatou. Di m nan ki ane m fè tatou sa. Moun ki moun ki moun ki jwenn li an l ap gen Moun Christoo. Ki kesyon difisil w ap vin poze moun yo la? Ki kesyon difisil? Li pa difisil. Li difisil oh oh. Non, swiv pou mwen wi yo pap gade. Fè cho timoun fè cho. Banm di nou yon pawòl. Banm di nou yon pawòl timoun. Nou tap swiv mwen pa vre ki moun ki dim anvan. Levens pa. Li gen wi voye kat voye nimewo pou mwen Lens pa li m pa konn si w an Ayiti m voye kat la. Kilè l di w fè l? Hein 2019 m fè l. E vre? Ya epòk pwofesè. Hein ki kesyon difisil sa? Si yo ap swiv mwen yap konnen. Ki kesyon pou fanatik mwen yo? Hein? Moun ki premye di lan. Wi kesyon pa difisil. Nana menm nana nana. Kounya. Hein? Sarah Jean voye nimewo l la kounya. Pran nimewo Sarah Jean. Tou voye yo tou kounya wi. Eske nou wèl? Dènye limen. Dènye limen bay tou sèl tou. 2024 la. Li menm, voye limit sa pou li. Li voye l kounya. Ou pran nimewo telefòn mwen? Li voye l kounya, m poko wè l non. Èske w wè l, Samantha? Men nimewo telefòn li voye a, nimewo telefòn nan di 37 03 69 62. 37 03 69 62. Li tag mwen epi l met nimewo telefòn nan dèyè l. Ok. Lindsay, ou pa bezwen kat la, ou pa voye tèt nimewo a vini. 62. Ok. M te gen yon pwodiksyon. Fanatik yo, nou la? Swiv mwen. Ki non m te ba li, premye pwodiksyon m te genyen an? Rapid vit, premye moun ki di l la, baton dan la klas, li gen kat la. Poko gen moun non ki reponn, poko gen moun non. Poko gen moun. Scandy la, Scandy! Ou anfòm? M ap rele w aprè. Ou ka rele plizyè moun wi. Kushi. Ah, men vin, m pa konnen, m pa konnen ka di non mwen. Mwen pou yo rele w la, e rele, e, Live. Hein? Ou tèlman pa janm fè bagay yo rele live la. M pa fè bagay konsa fasil. Ki moun ki di sa? Ekri nimewo yo. Ekri pou mwen mon plume. Kushi, di l, voye nimewo. Rele, ban m di w, rele Sandy anba live la pou mwen, rele Christy anba live la. Ou pa fè m pa konn bon moun fè bagay sa pou mwen. Pa ri m non. Pa ri m. Di sa, ma chérie. E men tou pran, e men di l sa ge. M pa konnen nan bagay sa. Mande m kòman pou m rele moun. Bon ki zen sa? Ki zen sa? Ou menm menm mwen ou vin anba live moun ou. Madanm ou pa bèl vre. Se makeup, makeup. Yo te poze w kesyon Christy, ou vin anba live moun vin reponn kesyon an. Hein? Kouchi ou mèt voye nimewo telefòn. Kouchi voye nimewo telefòn mwen vin. Christy son entènèt bò katedral. Christy oh oh ki zen sa Nou gentan jwenn kesyon sa deja e repons lan deja wi moun kap pede di aktè prod yo aktè prod yo. Ok fanatik yo nou la? Eske nou la? M pa konn sa k fè sa. M wè Win Christoo wi men. Ou pa wè m? Ou wè m flou? Entènèt bò katedral. Pa wè w menm. M gen yon nèt ou ki pa bon gen nè. Ou voye kat yo. Mwen gen yon. Rele m rele m back. Hein? Tande, n ap tande fanatik yo. Mwen gen yon pwojè m te jwe avèk Ricardo. Li pat fini. Banm non pwojè sa. Moun ki di l anvan, l ap jwenn kat la. Swiv pou mwen. Sarah Jane pa vin kat la non mezanmi. Li pa vin kat la non Sarah Jane pran kè hein. Fò ekri nimewo yo ki zen sa. Kote moun moun nan pa voye nimewo pa ok. Èske m pa jwenn nan maryaj li non ki zen sa. Men paran w chwazi non. Ki moun ki di m rele l wi ki moun ki di men paran w chwazi anvan. Pierre Camita. Pierre Camita li di l anvan? Ou sur? Wi. Win Christoo ap wap ri sou sim nan talè an. Non m pa ou non m jis bezwen makeup artist m tap jis vin fon makeup. Pito lè moute live lan natirèl, lè w natirèl ou pi bèl. Ou pa respekte m non. Lè w natirèl ou pi bèl vre wi mwen m pa konn poukisa w mete cheve wouj sa nan tèt ou. Oh! Ebyen atis m ye wi m pa ka rete avèk cheve natirèl tout tan non. M wè byen mwen menm. Bon wouj ou mete. Pierre Camita. Sòsyè. Ou renmen lè w te konn sòsyè. Wi, m renmen sa. Pierre Carmita, voye nimewo telefòn ou pou mwen. Mwen wè Christoo moute nan ti tèt live mwen an, l ap derespekte m. Pa vre? Nan natirèl ou sanble yon timoun, ou pa menm tankou yon timoun 7 an. Humm ou gen 7 an vre wi. Pierre kisa? Pierre Carmita. Pierre Carmita voye Nimewo telefòn li. Nimewo telefòn yo gon kòd ban mwen ok. Kesyon pam pou atis lan, kesyon pam pou atis lan se poukisa feyton fam de ri an kout konsa yo pa met minit nan bagay yo fè moun gaspiye entènèt al swiv feyton ou pa ka jwenn feyton pou gade. Banm di nou, lè li long, yo di m fèl twò long, yo pa yo pa lè feyton long konn sa fè yo avanse, yo pa fin gadel non, yo avansel, yo sotel. Li twò kout, li twò kout, sa sa resi twò. Wi, yon ti bagay, yon ti bagay konsa m lage yo. Feyton moman ak mini seri a resi twò kout. Anmweyy! M pa gen kontwòl 4 la, e sak fè m pa gen kontwòl. Epi poukisa w pa voye l? Paske m pa gen nimewo. Ou pat voye depi talè an? Fè ti kè voye nimewo a. Kiyès? Kiyès? Se yon moun Christoo te bay nimewo. Moun Christoo redi e m pa konnen si w sonje non l. Bagay nimewo a e pa nimewo telefòn nèg mwen li ye m pa ka sonje. 69 la. Sa ki 69 la mesye gad yon zen. 69 62. 69 62 m sonje sèlman. Ki moun nan yo voye nimewo ou? Ap di yo pa jwenn minit yo. Genlè ti dam nan telefòn pal li voye minit yo. Kiyès? Genlè se sou telefòn pal Samantha voye minit yo. Verifye pou mwen souple. Se Julio kap voye 4 yo. Julio se pa madanm li voye sou telefòn. Oh. Pa voye natcom mezanmi si nou voye natcom nou pap ka voye. Men nimewo Sarah Jean nan. Men li Sarah Jean 37 03. 69 62. 69 62. Dayè Julio fèl toujou baw verifye paske sou telefòn li l voye kat. Bon m gen kèk pou fè pale. Ok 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 bon m reponn atè. 23 01 M rele w ankò Christy. Si se yon nèg lan katedral ou genyen, di m pou m konnen m voye yon ti kad pou ou. N ap met ansanm nou pran abònman pou li. Fè yon abònman pou ou. Ou èske ou voye kat sa la ale? Kat la ale wi, kòman Sara di? Sara di kat la ale. Samantha kaka nou. Kat la pa vini. Yo la ale, la ale, yo di m sa. Bon pa fè Samantha a Julio konfyans non ou nan e sou telefòn ou pa voye kat la wi. E Julio kap voye kat la rele. Ok e. Pierre te bon Pierre te pa janm Ki Pierre? Oh Pierre kisa sa li te janm li pa janm vle. M ba w yon djòb pa vre, djòb m ba w an se gade non moun yo, gade moun ki reponn kesyon an anvan pou m ka voye kat la. Moun nan pa Ou chita, ou Ou pa peye anplwaye a. Ou pa peye anplwaye a. Travay la pap byen fèt, ou pa peye. Si l pa fè sa, lè m fini m pap voye kat pou li non. L ap rete konsa, li pap gen entènèt. Wouyy! Ok fanatik yo, ok nou konnen nou konnen aktris nou an deja, bon kesyon sa Eeyy! M sispèk. M pa ka ri. Nou konnen kesyon m pral poze nou an, depi nou fanatik mwen. Ale sou kote wi, mennaj mwen ap dòmi. Hein? Moun nan ap mande m maestro Kerry, m di mari m ap dòmi. Humm tèt chaje. Foulay! Se pa foulay. M pa fè foulay. Paske mwen fè fanatik. Kiyès sa? Moun Christoo ki foulay la oubyen mwen? Christoo, Christoo Jenny. Christoo foulay lap fè. Bay oh Gad wè, siveye. Talè n ap gate live mwen an la kite m bay 4 yo. M pa m pap dòmi ak 4 sa sou telefòn mwen menm. Ou pa voye yo pou Wi. di. Wi. Banm di nou yon pawòl. Fanatik yo. Ki dat mwen fèt? Rapid vit, premye moun ki reponn. Wè ti kesyon m ba nou. E pa loray ki kale w. Fèmen bouch ou la, m bay dat la non men. Li pa reponn kesyon m. E pa loray ki kale w. E Christie pou fanatik. E pa loray ki kale m frè m bèl ti manman cheri gras a Dye. Kat la e pou fanatik, fè Christie sispann reponn kesyon moun yo tande. Pa okipe l, m ap pède dwèt m ap kounya la. Men men. Ok Mini, e Kouchi, Kouchi gentan di l, 8 janvye. Sa fè 2 repons li bay, li di l voye nimewo telefòn. Voye nimewo telefòn ou vini Kouchi. M pa konn si se, kòman Kouchi nan ki feyton? Kouchi Barbie. Kouchi voye nimewo telefòn nan vini pou mwen. La promesse. Fidèl wi. 7 janvye mezanmi, moun sa tiye m, ou pa fanatik mwen. Si w di m 7 janvye ou pa fanatik mwen. Voye nimewo telefòn nan vini. Apa moun yo ap bay dat ou fèt tou. Kouchi! Moun yo di konsa w fèt menm lè a madan kolo vye bout Si m te fèt menm lè a madan kolo, chak jou tap wè m moute m live la 100 kilòt. Moun yo di se pou m jwe oslè a madan kolo, m pa konnen se sa yo di. Oh men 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 miss Faby di l anvan li di l anvan an li di l anvan men miss Faby voye wi ok Saadji Saadji di li jwenn li. Fok moun yo ekri yo jwenn li tou wi lè yo jwenn li. Yo ekri yo gen ki dim sa. Ok fanatik yon lòt kesyon ki jou ki jou marim Ricardo Nelson fèt silvouplè Ricardo Nelson rapid vit. Mon mari se mon mari an. 12 jen. Silvouplè. 12 jen. Ki Ey wi wi m fouye dwèt nan je w wi m ap fouye dwèt nan je w wè de koze 14 jen moun sa fè. Wi Christoo, 4 yo pou fanatik yo, kite fanatik yo reponn. Map bay fanatik yo. Wè m pa se koulè la wi talè a li mete m nan li gentan mete pwen wi oh pou m pa reponn kesyon pwen se fèt bon yo gentan gen la wi ah. Non mwen sa bay Sarah Jill pam nan. Wi Christoo ki bay, wi Christoo ki bay li wi, kesyon sa pa bon non. Wi Christoo fèmen bouch ou, e pa manje wap manje. Manje ti manje wap fini. Lap bay yon fanatik li. Map poze w kesyon. Ki jou studio Jenny Queen nan te ouvri ki dat? Ou te konnen? Yo pat envitem non, men m jis bezwen dat la la yo pat envitem non. Ah foulay jalouz. Ebyen ok, moun ki konnen reponn. Mwen map voye 4 la. Jou m t ale a an. Fèmen bouch ou. Bay 4 la. Fèmen bouch ou. Moun yo di 12 jen, eske se vre m pat envite m pa konnen repons lan non. Wap reponn. E mwen. Mwen pat envite. Men kesyon sa pa bon ankò. Moun ke moun ke moun te poze kesyon ki jou Ricardo fèt lan 7 jen. Ki bagay sa? Non 7 jen bay. Non moun sa pèdi. E pa 7 jen. Kesyon sa anile. Ann ale, ann ale toujou nap jwenn ti mwen vin mwen vin pran. Hein? Ou pat envite moun nan bagay studio bagay la pat sou entènèt moun yo pap konnen non. Se ou menm ki pozel yap jwenn li wi, yo pa egare yap jwenn li, m wè yap byen pase la, 5 juin moun ki di 5 juin voye pou mwen, on bina, mezanmi ki non sa binao, on binao, binao voye voye. Li di 30 me wi li voye nimewo telefòn ou pou mwen. Oscar li pa 30 me. Hein? Menm mwen m pa sonje. Egare. Pran si gen nimero telefòn nan. Fè vit voye nimero pou m ka fè voye 4 lan. Pou m ka fè sa m ap fè an avèk kontwòl. Paske Julio se moun li pran 4 yo l ap voye sou telefòn li. E vre wi. Li gon Netflix sa sa manje mega. Bon men lap di li gon Netflix sa sa manje megabyte. E e. Miss Fabienne voye nimewo Ok, vin. Ok, Miss Fabienne, pran. 54 65. 50 avril? Alon byen. Ok, fanatik yo. Ni Win Christoo, Christy, fèmen bouch nou. Nan live la. M pa pran ankò. M te fè M pè wi. M te fè Strong yon sipriz. Ki jou l te ye? Nan ki okazyon alò? Christy fèmen don wi yo di w. Fèmen don. Nan ki okazyon? Fè vit. Lòt nimewo a 56 65 40 38. M gade konbyen moun kap reponn. Gade pou mwen mezanmi. E kwè m gentan te se. Fanatik ou yo tripòt yap konnen. Ta pral fè menaj. Men Wi gade Sandia Siverin oh Sandia ou pa ladann ou pa Ayiti sa w fè kat sè sa w fè kat ou pa Ayiti. Dezyèm moun ki di l lan m ap ba li l gade pou mwen apre Sandia Siverin. Wè li di w li pa gen kat wap bay wap bay pèp la kat li pa gen kat. M pa ka ogmante Westerlie m pa ka ogmante Westerlie ok rele Westerlie pou mwen silvouplè. Nan live la. 27 85. Ou konn wè Sterlie pa nan kaka pigal vin kraze ti tèt live moun ki byen dous la. Ki se moun vin kraze l bon mwen mwen pa ka wè avèl non. Rele Westerlie pou mwen. Wè wè. 4 la timoun dim sa men Digicel voye mesaj pou mwen li di wi nou jwenn li nou menm dim sa nou menm. Mon chéri qu'est-ce que attends. Ok. A rele l ap fè lanmou. L ap fè lanmou. E menm mwen gon moun ki reponn 14 fevriye. E lanmou ki fè w, e lanmou ki fè w, ki fè w sexy konsa. Pou nou mete dam sa nan live la vre. Westerlie pa, Westerlie pa sexy non, Westerlie chèch. Bon m eseye pèz la. Hein? Bon m eseye pèz la. Wi, retire nou kòm ou bèl fanm. Retire nou. Hey, wap zanmi. Di Minou voye nimewo. Minou voye nimewo telefòn ou pou mwen 48 19. Voye. Sèlman Gisèle ap pede di nou jwenn 4 la, nou pa vle di m si nou jwenn li. Ok fanatik yo, nou la, Westerlie fèmen dan, m konnen w, Christy fèmen dan, Win Christoo fèmen dan. Oh m pè, m pè wi. Fanatik yo, konbyen pitit mwen genyen? Rapid vit, swiv moun kap reponn anvan mwen. Westerlie m nan voye nimewo vini. Konbyen pitit mwen genyen? Konbyen pitit mwen genyen? Ok, Shanka. Non, Shanka pa Ayiti. Mirana, Mirana reponn wi. Westerlie. Se fanatik mwen yo ye. Westerlie. Ki pa Ayiti yo. Ok, sa se fanatik fidèl mwen. Lòt la cheri ou dil. Ou pa poze yon ti kesyon? Pa poze li. M pa poze kesyon, kè m pa kontan. Oh, bon ta fè lanmou kè w pa kontan. Dokito Westerlie. M fè aksidan. Yo flank resi kite w. Kiyès? M fè aksidan. Bon lè pandan m nan WhatsApp, m wè Westerlie poste ti kreson lan. Y ap vanse dèyè paske m konn pèp la ap manje M gentan kite l wi. Nou gentan kite sa? Wi, ba on lòt. Genlè se pa. Mwen ki foutbòl wap fè? Genlè se pa. Ma menajwa, e mwen k pran menajwa. Relasyon 10 pitit, oh Bondye nou tuyem. Moun ki te reponn anvan mwen non an echapem, voye non an pou. Ou tande Christoo? Men ni e demwazèl ki reponn aprè Sharenka ou di ki laba, gon demwazèl ki reponn touswit anba aprè Sharenka. Wi, kijan l rele? Li rele Mirana Joseph. Mirana Joseph. Ok, voye nimewo a pou mwen la. Samantha, map retire djòb la nan men w. Yo map peye w byen chè. M gen 5 fanatik, mwen pral bay 4 la. San m pa bezwen poze w kesyon. Gen Lourdes, gen Léa. live. Christoo. Christoo. Christoo, I'm not comme ça. I'm not comme ça. Gade. Gen 8000 goud sou kat la. Kat semèn nan la live pral monte pou m vin bay yo paske mennaj mwen pa kite m. Poze, Jenny, poze lui dò Christophe an pou ka ba l kat. Mari m plis kat telefòn ke la. Kat. Pa konprann bagay sa. Christophe. Tèt chaje. Foulay, foulay, Christoo. Fò m pale. Kiyès pou ka poze kesyon yo timoun? Mezanmi men moun yo di map fè koken nan lòd dè choz vye kòmantè yo Ka poze kesyon pou m fini, m bezwen fin deba. 4 sa yo nwi telefòn mwen. Yo. Yo sa di wi mesye, sa vle di moun yo poste 1400 konbyen moun moun sa kap swiv live la pou m bay sa. Ok. Moun Christoo yo fè m konnen se malerèz ki sèvi avèk Natcom. Est-ce vrai? Je suis blessée. Oh, e malerèz li ye, Christy. Pa kite m detrese. Wè cheve wouj sa w met nan tèt ou. Oh, kisa? Bon, kisa, kisa moun Christoo? M ap wè si w pap di Christoo anyen. Sa l di la? Li di l ap moute anwo a, l ap vin moutre w kòman pou sèvi iPhone 12 ki nan men w lan. Ou frekan wi. Loud voye, Loud text mwen nimewo 2 an an an. Loud e Natcom ou gen. Humm. E bagay malerèz w ap regle m jan moun Christoo avèk Christy. Humm. Bagay, bagay resan k ap regle. 33 11. Bon, nou jwenn 4 la nou di wi. Wi Johanne, pran nimewo sa pou mwen. Wi Johanne, voye 4 pou mwen. Wi Johanne. Di sèl chat twòp, mimi miyaw twòp. Non e pa fòt nou. Ou konnen n al kòm renmen bay gwo plan pou transpò. Se poutèt sa n ale kòm nou nan akò. Digicel se pil kòb. Hey hey Christy, ann voye Jenny Queen ale nan live la, ann voye l ale. Non, nou pa konn kote pou voye l ale. Voye l ale mwen. Voye manman foulay la, gamèz la, voye l ale mwen. E nou te voye 4 pou nimewo sa deja, 36 60. Nou te voye pou li? Wi, nou voye deja. Nou voye, 60. Wi, nou voye 4 deja pou Alfred. Wi, lage nimewo an pou Alfred. Poze kesyon. Moun entènèt sa nou tèlman tripotay, moun yo wè m ap yon perye wi yon eau gazeuse yo di m sou. Ok, Imelda voye nimewo telefòn ou pou mwen. Dlo m ap bwè wi dlo, bann tripotay, bann tèt anba. Kilè wap bwè perye? Men Jenny Queen nan pranm, Jenny Queen nan pranm pou li vre wi. Gade, ou genlè panse bagay sa m ye vre. Se ti bagay, ti bagay, e bagay zuzu la mande nou al nan mòn ankò. m jwenn. Yo pa mete m deyò, m ka tounen lè m vle. Ban m di w. Lè m di nou sa, na di m manti, yon Jenny Queen pa yon jwèt. Foulay! Ou tande foulay? Foulay! Kat la di l pa vle diminye. Kat la reve men. M gen fanatik santi bon dèyè. M gen fanatik santi bon k ap sipòte m. Gamèz! Maybe wi. Wi, wi. Ou pa gen kèk bib la? Gamèz! M li de vèsè pou li. Lè w gade, lè w gade w wè ou gon kariko dèyè w, ou konprann? Ou gon kada dèyè w, ou gon youzmika dèyè w, ou gen. Wi, foulay! Ou gon Wilguis tou dèyè w k ap ba w 4 maten, midi, swa, fò w di sa tou. Non, li pa pale, non, li pa pale. Wi. Fò w di se yon 2, 3 mil goud. iPhone 12 Pro Max nan men yo, konprann? Ou kon Christy k ap gen babòt zewo bagay nan men w la. Ale, ou gon Christophane dèyè w, kiyès ankò? Ou gon Rad dous dèyè w, ou konprann? Se moun santi bon. E foulay silvouplè? E foulay? E foulay! Ou gon Christy dèyè w, ou gon Win Christy dèyè w. M gon Felou dèyè m tou. Ou mèt ale vre. Lale rele l ankò. M pa konn anyen nan rele. Rele l pou mwen Julio silteplè. Kote Christoo la? Wap voye 4. Gade 4. Di nou jwenn 4 la fini map fè screenshot lan pou moun kap di yo pa jwenn yo. Rele m Christoo ankò. Chak moun ki jwenn yap just di lè yo voye yap just di yo jwenn li. E konsa pou fèl wi. Ok. Rele m. Si se 4 flex yo te gen yo tap just lage nimewo a moun ki premye pranl lan pranl. Men si e sou telefòn wap voyel e yo pou konfimel wi. Wi yo dim sa yo dim 4 la jwenn yo. Gad si nou pa gad poun pa ekri nimero telefòn yo plizyè fwa wi. Ok. Wi lòt moun santi bon sa yo dèyè w. Ou gon jan. Ou gon jan w ye. Ou gon jan w ye. Lap pede rele m. Moun kap rele m nan pa fè sa. Mwen live. Rele ankò non. Kiyès? 10 71 kòd la. Oh ki koze sa moun sa ap di la. Lea voye 4 la. E pa mwen kap bay 4 la non mezanmi e Jenny Queen kap bay 4 la e Digicel Jenny Queen ap bay e moun natcom mwen ye. Hein sa moun nan di? Plan ki ba. Li met bagay la sou dom wi. Lap chache ti plan ki ba. Ooh. Ou pa konnen nou gen plan ki chè? John Peterson, pran nimewo John Peterson nan. Nat pa bliye Nat kòm ou fè pa gen entènèt wap ka ekri. Pa bay malerèz. Kibò? Kibò? Premye nouvèl. Wap ka ekri sou WhatsApp. Men frèm nan. Wap ka ekri sou WhatsApp. M pa use WhatsApp, m pa use WhatsApp sou natcom mwen. Wè wè zen sa m pa konnen l ou konn zen an. Ou pase maladi a deja ou konn zen an wi m pa itilize l. Se frèm nan ki di m. Ah men Jil yo konn zen an wi. Yo konn ba yo. Lè l te malere l te konn sèvi avè l. Lè l te malere. Lè l te malere l te konn sèvi avè l kounye a l pa malere ankò. Mezanmi ou kwè map kapab foulay. Zanmi foulay lanpil aswè a. Foulay lanpil. Yo di nou fè foulay sa nou genyen eske se vre? Yo di kisa? Lè w pa genyen ou pa fè foulay. Lè w pa genyen ou pa posede ou pa fè foulay. Win Christoo. Mari m te rele m. Men Jenny Queen aprann mwen lavi enposib nan live la. Mari m te rele m, ou konnen lè. Lè w gen mari, ou pa ka fè twòp tan deyò. E zen, ma ou. Foulay! Foulay wi pitit! Foulay! Stephy, voye nimewo telefòn ou pou mwen, Stephy. Fi a son selibatè rabi li ye wi. Lap fè foulay. Talè, banm al dèyè, banm al gade mwen, paske m wè de seri de filtè la, banm wè kòman map sanble ladan. Lens Valery, m ta epengle kòmantè yo vre men mande m kòman pou m epengle mwen pa konnen. M pa konnen. Oh! Mande! Gate, w ap gate pitit mwen. Pa fè sa, m ansent la, m ansent w ap gate. Ansent, ok. 2 fwa, paske fòk tout moun patisipe. E pa gwòs non m gwòs silvouplè, m ansent. Nimewo Watson, Watson. Watson nou pral jwenn kat lan talè. E wi, Christoo m pa nan tenten sa kote Jenny Queen. Wap fè pè. Minouche, Minouche voye kat la non, Minouche ri. Non, m pa ka pwononse non sa mwen menm. Woy, Christoo ap touye m. Mezanmi. M pap kapab. M pap kapab wi, Christoo ap pete fyèl mwen nan live sa aswè a. Daphné pa anba live nan. Mwen nan sa pa. Lè m ap antre kòm nan live la gade men kòman m antre. Lè l ap antre nan sa k pa regade. Mwen pran nimewo sa. Si se si a m pa konnen sa bèl non sa E san filtè m nan live la la wi Win Christoo san filtè. Wap di Win Christoo? Le tan ma resi repare. Non, kesyon an pranm twòp tan timoun, m bezwen fini. E sa fè map bay 4 yo jan map bay li an la. M bezwen fini. Men pran Doodly pou mwen. Pran nimewo telefòn li pou mwen. Men girl la, san filtè. Madanm ou pa bèl vre. Se filtè. Jenny Queen, arete Men mwen. Paske mwen menm m pa sonje. Mezanmi, Win Christoo. Mwen di fanatik mwen, fanatik mwen map bay 4. Ok. Wap bay le monde entier, wap bay le monde entier ki anba live la 4 foulay. Wap bay tout moun ki live la, wap bay li la. Wi ki vin pran 4 wi. Kouman? Ou fò bay 4, fò bay yon 4 pou yo di betiz. Rete. Pou yo vin rantre byen fon nan mwen. M regrèt m pa ka bay Natcom nan la pou yo vin banm 2 3 pli pita. Bon fò lage dènye tiktok la. Epi pran nimewo sa pou mwen. Mikerly, bal 4 la. Win Christoo tonnè krazem Win Christoo, sa wap chache avèm aswè a wap Nap boule nap boule ni sann pa prann. Ou ba li deja? Nou ba li nou ba li deja? Nou pap boule kamyonèt nap boule ni patwon nap boule ni sann patwon. Ebyen voye nimewo a pran non moun ki gen pwofi mwen avèk sou nan West Beachin nan. Voye nimewo a pou mwen. Ou kraze kay la nan men moun. Wi nou bezwen 4 cheri ou pa gen 4 m konnen ou gen 4 se limenna w ye 42 18 kòd la. Jenny Queen. Eli eli 1. Jenny Queen. Wi. Talè m tande w di ou gen Christoo dèyè w ou gen Christy dèyè w pa vre? Pa gen pwoblèm. Oh Nana! E ou k te di l. Bon Nana! E ou k te di l. Sa k pase? Nana! lèd, Nana. Ou kòmanse lèd. Mika Pierre, Mika Pierre, ba li, bon, bon. Wa wè. E pa men menm k ap ba l 250 goud sa pou l ale demen. Pou l ka manje. 2h30, 2h30. M pa ka di m gen moun ki sou dèyè m, m ap panse, e m pa ka di m, m ap panse se malerèz m ye. Se malerèz nou ye. Ou tande? Men ki jan mwen ye? Men ki jan nou ye nou menm? Ala fanm gamèz. Se bay malerèz dèyè mwen. E konsa m ye. Men ke pou pran nimewo sa pou mwen. Carla Kiana. Taïna, Taïna. W ap wè l. Epi si nou jwenn kat la, di nou jwenn kat la, di men telefòn nan di. M ap gade pou m wè si m pa bèl, m pa kapab. On mò lèd yo voye sou pitit. Ou mèt fè sa pou fè lò, m ap bèl. Taï, ou voye nimewo telefòn ou pou mwen. Zen anpil. Fè vit m ba la depi wè l pa gen 1 è de tan la m fatige. M gon cheve mov. N ap jwenn cheve sa nan JS Studio donk voilà. Kervens voye nimewo telefòn mwen non Kervens si mwen wè anba live la wap kriye ou mèt voye nimewo telefòn mwen Kervens oubyen prive m li Kervens. Ou wè se lè w pale nan tèt moun ou pale nan tèt moun a on ka. Oh se poutèt sa m te moute live wi pou m. Pouki sa w pa achte yon lisann patwon pouki sa w pa achte yon lisann patwon bay fanatik yo achte yon lisann patwon ba yo. Ok kòman lisann patwon. Nou pa boule kamyonèt nap boule lisann patwon. Map mouri anba live sa wi. M sispèk map kokobe Christoo kap touyem. Non si sa wap fè a li pa bon. Ki fè yo rete nan kòm la ou konn kat. Julio pa ka di li nan bay 20 moun kat. Julio ap banm manti. Mezanmi! Julio bay 5 moun kat. Dat sa 20 moun sèlman. Julio bay 5 moun kat, li pran 15 rès yo l met sou telefòn li. Yo ekri l voye yo. Gisèle voye mesaj ou ban mwen wè. Non Julio pran 15 kat li bay 5 moun kat. M tap kontwole. Ok pran nimero sa mwen Fenelus Christine kot Ey tout sa yo? Tout sa yo poul mete ankò? Oubyen yo te yo te mete Sa nan lòt bò a. Bon mwen menm m pap tann anyen. Men koze. Fin bay 4 la ba yo ale. Ey ey kòmsi ey banm di nou bagay gon bagay mwen remake la m pa konn si se sèl mwen k remake l non e kòmsi m wè fanatik yo sivilize kout apa m poko janm ka yon ti betiz anba bagay la e mwen menm lè m pa jwenn betiz m pa santi m byen. Oh! Yo respekte nou. Non, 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 non. Non, moun Christoo. Yo respekte nou. Ou wè kiyès ki nan live la? Ou wè kiyès ki nan live la? Ou konprann? Asa moun yo kalma. Yo respekte, ou pa respekte w Zuzu? Yo still respekte m, paske yo konnen zòrèy mwen yo pa gen dwa pou yo deranje sa. Live la e pou ou li ye, voye foulay sa ale, voye foulay la ale. M ap voye foulay la ale, m pran Pascal. Bouton voye, ey, Jenny, bouton voye ale a, prete Win Christoo non. Oh my God. Kote Win Christoo? Oh my God. Kisa? M renmen fanatik yo. I love you. I love you. Anpil anpil. Ou pap jwenn li la, ou pap jwenn, ou pap jwenn sa la. Moun yo di Christoo pa moun non l bezwen pèp la joure. Oh ki bèt a kòn ki di sa? Moun yo di konsa e kat la pou nou voye nap mande betiz. Lè n fin voye kat la yal di nou. Bèt a kòn yo mande anraje anba live la bèt a bèt a kòn yo anraje. Voye nimero telefòn ou an pou mwen le prince silvouplè m tande wap gad feyton m ankò ebyen ebyen le prince tout tan m bat tout tan m bat pou m bay kat la wap fin gad ti feyton yo e kòman nou. mechan. Ay, Ou, Tanova kòmanse a betiz yo. Ay fot. Wè kòman, wè lè m di w Win Christoo son oiseau de mauvais. E moun nan yo, e moun Non, non, mezanmi, mezanmi, kat la ap separe pa moun pa, pa ki jan moun yo mechan. Bon, moun pa nou ki anba live la, yo pa Ayiti, hein. E Jenny Queen, e, Jenny Queen, ann fè yon pwogram pou fanatik yo non. Kèt, kounya la depi w bezwen Jenny Queen kraze yon kote, ou pa wè lòt bagay pou di, ann fè yon pwogram. Pwogram. Bon pou live, m ap kite live la. Kite live la. Mwen m wè si w ap fè kòlè kite live sa mwen menm. Kounya depi w, depi e pwoblèm sa nou genyen nou menm. M di Jenny Queen fè yon pwogram pou fanatik yo, li di a. Kisa tèlman foulay, fi a foulay wi, l ap kraze live, l ap kraze live la foulay. Konbyen konso kraze deja? Nimewo telefòn ou pou mwen. Pran nimewo telefòn ou m bezwen fin ak Katika. Moun ki pa abòne avèm pap janm ka Oh oh! Men zen! Men koze. Sa mwen ta di nou konsa. Wè wè Jenny Queen chaje gang wi dèyèl la. E gang sa e gang li rele. Sa mwen ta di konsa moun ki pa abòne avèl 89 pa kòd la. Sa mwen ta di konsa moun ki pa abòne avèl sou IG pa 24. Hein? Jenny Queen ann fon ann fon on pòli pou pèp la. Yo ta renmen wè w, yo ta renmen wè w ba yo love, yo ta renmen fè foto avè w, ou twò kache kò w. Fè pwogram pou pèp la, pou yo vin fè foto avè w. Queen Christoo, mwen pa kache kò m. Mwen se yon atis, nòmalman m sipoze rar. Se klè. Oh Jezi! M ap endispoze! M ap endispoze wi! M sipoze rar. Off foulay. Pran nimewo mwen. Mezanmi, fi a tèlman fè foulay, li fè vant mwen fè m mal wi. Pa foulay, men se sa ki atis. Ala gamèz! Gamèz wi. Bon pitit ou a ou pa pran lari ankò pase fi sa se dega li vin manke moun wè m pap soti non si m soti oh rete wè demen maten m pral pase baryè devan lakay la m ap pran pankat make rar m rar. Non bon Jenny Queen rar vre. Avan avan m pa jwe feyton ankò map fon krèy map fon krèy pou tout moun sinema paske mwen fanatik yo mande anpil fòm fè yo plezi fanatik yo di fòm fon krèy pou yo genlè se sa m pral fè paske franchman. Tout talè talè tout moun mwen voye 4 pou yo silvouplè fè screenshot lan tag mwen ladann please. Wi ki pwogram, ki bagay krèy sa ou pale la ou Christoo? Yon fanatik yo di pou m fè krèy pou yo, m ap fè krèy pou yo. Oh, kòman pou fè krèy la? Oh, mezanmi. La belle kisa? La belle Brady. Voye nimewo an. Kòman yo di w fè krèy la? Oh, e sa mwen m di konsa m fè pwogram moun yo di m konsa wi krèy pou m fè. Sa pa silans. Hein? Kòman? Pou Jenny Queen ka, pou moun yo ka wè atis lan, pou yo fè foto atis lan, yo di yo renmen l yo pa konnen. Moun yo di m non se krèy pou m fè pito. Kòman krèy la? Krèy a ki moun? Mwen m pa nan krèy mwen m pa konn fè. Ah wap fè krèy a fanatik yo? Avèw a Jenny avèk lòt aktris yo. Tonbe kaka, tonbe dyab, tonbe le son de Jezi biw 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 biw. 7 kòd la. M gentan bay 4000 goud. Pou nap dim konsa pa moun pam bay 4 la mezanmi. Ah timoun. Men syèl eyy dat fi a fè foulay m panse fi a son 5000 dola 4 wi gadon kaka. Eyy moun ki konbyen fwa ou fè sa map fè a la ou menm. Bon vin bay non. Konbyen fwa ou vin di wap fè foulay la. Eyy tanpri souple mwen manman e Christie ki sa wi. Ou ta ri. Konbyen fwa ou moute live ou di konsa bon bay konbyen fwa ou moute live ou di bon bay fanatik ou yo 4 kap sipòte w lan tout se pa fanatik ki pap ba nou non tout se pa moun. M pa bay 4 m bay m bay lòt bagay m pa bay 4 non m bay lòt bagay anplis konn yon plis live sou tiktok. Silans! Map fon 10 eh map fon. yon ti chante pour la gloire de Dieu. Amen, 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 wi. Wi, Christoo. Y ap jwenn. Oh, oh, wi, m pa vle yo jwenn. M di w n ap bay lòt kòb. Fi a, ou tande? Fi a, li pa vle fanatik yo jwenn kat la. W ap bay Digicel nou di w n ap pran Natcom. W ap fè boulay, ou pa vle Natcom. Nou kenbe katon nou, rete. Kat la p ap, telefòn nou p ap kraze. Kisa m di? Nou di n ap bay Natcom, ou di. Men se pa sa, sa n ap di la pa enpòtan. Nou gen pil kat Natcom sou telefòn nou, plen fanatik la ki gen kat Natcom. Di voye nimewo telefòn nou ban mwen. Paske nou gad feyton yo, nou pataje feyton yo, e sa pou n fè, bann foulay. Oh, ou tande? E nou foulay kounye a wi. Tande a foulay la di, Natcom sa e pa malerèz. Kounye a la pou nou, oh, alo cheri. Bann foulay. Oh, bon, m rele Niki. Niki di m rele l. M pa kab chante. M ap chante pou la gloire de Dieu, tout moun ap pale anpil. La gloire de Dieu sè mwen. Ah wi, m wè sa. Ki moun ki vle kat Natcom? Ay fè foulay la non, bay kat la wi. M ap parye ansanm avè w pou w vin bay ti tèt kat la la. Sa pa gran ou wè bonè w leve w al achte yon lòt telefòn. Ou fin Gen moun ki di yo gen lwil kokoye pou vann. Gen moun ki di yo gen lwil kokoye pou vann. Kounya la, Lwil kokoye. Anba live la. 7 94. Kòd. A pou M leve bonè m al achte ti kat la. M gen gwo moun dèyè m. Jan n wè m ye la. Pandan 17 9. Ti wi, Pou ti kòb la. Pou kiyès? Pou kiyès ou sot voye kat la? Pa gen ankò? Moun yo pa bezwen, moun yo pa bezwen kat ankò. Debò yo pa bezwen, moun te 76 93. Hein? Bay Julie pou mwen. Ok. Bay Julie pou mwen. Pa bliye depi w rive sou 10 000 mèt. Bay Julie kat sa pou mwen. Sa n ap di konsa nan ti tèt live mwen an? Nan. Win Christoo. Win Christoo sa w di. Mwen moun yo gon biznis anba live la kilès se Christie yo pral pran pou anbasadris li. Kiyès? Ki biznis? On biznis mwen ap fon pwomosyon pou li anba live la genlè se Christie ki pral anbasadris biznis sa. Ki biznis? M pa wèl non. Sa zen sa di? E pa mwen pou diw ki biznis. E ou yap pran pou anbasadris. M pa la non. M pa la. Kòd la se 57 42. M poko wè non, talè, talè. M pa la, m ap bay fanatik mwen yo ti kat mwen, m pa la. Mè wi. Bon men m tande m nan m nan zen an, m pral anbasadris ki biznis, kote l? Bon Deli Agency, konbyen wap voye la pou m bay? Ok, nou pa voye nou pa bezwen kat? Ebyen ok, mèsi a tout fanatik mwen ki te branche live sa. Ey, Christie! 77 02. Pa bliye, m ka m ka fè animatris nan radyo wi. Chama ap tiye. Ma rele wap dous pou ou. Oh non Jenny Queen ou gen biznis vre wi anba live la. Mwen fon dènye moun pou m bay kat la. Dènye moun nan voye nimewo telefòn nan pou mwen silvouplè. Ki biznis Christie? Ah ou gen nan sa? Wi. Ou gen ou plen nan sa? Ah men. Mwen Nan bèk mwen ta renmen tandel. M menm non. Nan gad tout nimewo nou voye 4 yo. Mwen m pa voye 4 sou telefòn nou an. M pa gen 4 pou nou la. E pou fanatik yo m te gen 4. Fanatik yo m te gen 4. E m te di w depi pa. Sa n ap di la? Samantha, moun nan pap jwenn 4 bay. Sa n ap di la? Bon, a pa mwen moun ou yo. Moun ou yo soti pou rantre avè m Jenny Queen. E moun Jenny Queen yo ye wi, moun Jenny Queen. Kiyès? Ki bagay? Ki zen sa? M pa konn zen an non. Ala mwen pakèt ba ou, ou pa konn zen an. Menm mwen pakèt moun la ap ekri non mwen. Pou m al reprezante biznis Win Christoo a. Nouvo biznis Win Win Christoo, m pa t janm renmen, m pa t janm konnen si w te gen potaje non. Silvouplè. Bay moun yo se kat ankò, m soud m pa wè. Mezanmi! M ap fè kòmsi m pa wè. Lè nou gon bibliyotèk na vann mwen li. Kòd la 81 17. Ala kòmantè yo pa moute, c'est quoi l'histoire? Kote kote kòmantè yo fè? Moun yo pa bezwen kat ankò. Non yo ta sipoze moute, ou pa wè? Yo monte wi, an sak gen pa bagay ou an pa wè kòmantè yo toujou? M pa wè non, m pa wè anyen non. Je Jenny. M pa wè anyen. Je Jenny, je Jenny. Je Jenny kisa? Yo chèf sou tou pa wè kòmantè yo. Si w di w pa wè biznis ki gen anba live ou a. Non m pa wè la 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 non pa gen son. Ou pa wè biznis ki gen anba live ou a je w chèch. Non! Jis kwè jis kounya m pa ka wè e sa. Non! Non! Ou konprann sa Jenny ap fè a li pa wè kòmantè yo. Mwen menm tou wi, m sezi. E sou sa map gade kòmantè yo, m pa wè yo vre. M pa wè yo. Kounya m wè map. Kounya m wè kòmantè yo. Ey, sa ap vann la seriz? M renmen manje vyann, m pa vejetaryèn, merci beaucoup, Win Christoo anmweyy. Anba live la la mezanmi. M bezwen fi pou m pa Christoo manje le maten. Sa rezen pòm seriz. Christoo renmen anana mango. Nana renmen sa. Nana renmen sa anpil. Mwen gwo, doktè di fòm manje ti fwi tankou ti pòm, bwè ti levure, dòmi nan friz, dòmi nan friz. Jenny Queen male. Ou konprann? Lè w ap dòmi nan friz vant ou ap kase rapid. Talè, talè, talè. Mwen menm ki Male tande. Dòmi nan. Kiyès k ap vann rezen?